atis, yon sèl atis ou frekante deja? Yon sèl? Èske l te byen frape w? San filtè. Paske talè w sot di. Paske kounya m santi m gen filtè. Mèd. M santi w gen filtè kounya? Non, bagay serye, m santi w gen filtè kounya. Tande, ou sot di gason pa fè w voye. Èske atis sa, rapè sa te fè w vini? Te fè w voye, te byen? E li pa konn kiyès. E bon m di w, se yon bagay n ap fè an prive, ou konprann? So, nou pa vle l vrèman lage l san filtè. Men wi, moun nan te byen frape. Li pa t, menm si l pa t fè m vini. Men l te frape byen. Wi. Ou te pran bon tap, bon bagay yo. Li te konn sa l ap fè. Li yon ti, li sovaj. Depi kliyan an nan tèt li. Talè a, talè a, ou wè sa w te di a pa bon, ou te di poko janm gon gason ki fè w santi w fanm, e sa fè w ti jan vin plis ba, kòmsi panche w nan fanm nèt, paske gason yo pa mete w jan pou yo mete w la. Epi kounye a w ap felisite yon nèg ki te byen frape w. Men se yon sèl, se yon sèl ti 2 minit ke l te ye la menm byen fini menm. On 2 minit li te ye? Wi. On ti bagay kanpe, on kat kanpe? Wi, kat kanpe. Wa, wa, li konn mo a. Li konn mo a, kat kanpe. Non men serye, serye. Men ou fè m sezi la, ou vle di m rapè sa ba w 2 minit sèlman? 2 minit cheri. Men èske misye gen bagay ou te gentan santi gen bagay k ap frape anndan w? Tankou bout fè. Men mwen gade, tout sa yo pou nou gade. Chè, sa son kesyon pyèj li ye. M sispèk moun nan la, l ap gade. E mwen k pa wè li la. E, chè. E ou k pa wè li la. Evens Jesus di, m konn zen an, m konn zen an, m konn zen an, m konn zen an. Zen an fè pwèl, pale avè m. Where's my phone? Li te, mezanmi. Was it medium? Was it big? Was it small? Was it... Li te mid, li te gen bagay. Li te gen bagay. Li te nòmal. Li te nòmal. Bon ti bagay. Bon ti bagay. Ok. Kounye a dezyèm kesyon an. Èske l te pase nan pòt dèyè a? Non. Li pa t gen tan? Non, paske pou l te pase nan pòt dèyè a, fò l te pase nan pòt dèyè pa l lan tou. Ou t ap oblije ba l dwèt? Oh, dwèt kabann. Oh my God. Li pa t vle m ba l pwent. Li pran pwent wi, but pwent pa l lan ti jan. Non men gen lòt touch tou, si yon nèg li difisil, sitou men m sispèk se te yon back shot yo te ba ou, pa vre? E, m mèt lage l san filtè? Lage l. Ok, san filtè. Bon, se te yon krèy ki t ap fèt, sa vle di se pa sèl moun nan ki te nan chanm nan. Oh! San filtè sa. Ou di m lage l san filtè? Yeah. Epi, kijan w te ye? Ou te toutouni oubyen tout moun te toutouni lòbèy ap fèt? Oh, pa ka gen krèy pou gen rad mezanmi, oh. Bon, tankou gen dwa gen bikini, pijama oubyen ti bagay. Non monchè, pa gen krèy. Ou pa ka fè krèy pou gen bikini, pijama, etc. Fò w toutouni jan manman w ak papa w te fè w. Epi apre sa, se gigit k ap voye. Tout bagay k ap voye. Gigit sa chape. Anben, konbyen moun ki te fouye gigit anndan w jou sa? On sèl moun. Sèl misye? Wi. Bon bagay. Bon bagay. Ti gason m nan k ap plede rele m, li wè m live wi. Yeah, so, e ou te satisfè kanmenm de eksperyans ou te gen avèk atis sa? Non, wi, m te satisfè. Li pa, lè m di m te satisfè, m pa t satisfè paske m pa t voye non, but m te satisfè because li te pale anpil, li te di li t ap fè hype pou tèt li epi anyen serye. Epi lè, e ou di a, m ap dezapwouve w, depi w antre w ap vini. Epi plap, plap, kop, kop, gade w, gade w. Epi, li menm nan bouch li, li di konsa, m pè wi, Angel m pè wi, m di, oh, poukisa w pè m nan? E depi sou fòm vizaj ou, jan w ye a, nou ka wè se ou gen bouboun pwès. Nou ka wè gon bouboun pwès chaje angrenay ladan li. Wi, li di konsa, manzè twò dous, m ap kite moun goute sa menm, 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 menm. M tou pran sa. Kounya li pi kontan lè l di w, lè l konnen w nan fi, l pi kontan paske li konnen pa gen yon lòt nèg k ap fè bagay avè w. Wi. Èske Topson te koze avè w vre? T ap koze avè w? Chè. Sa fè de nonm ou site la, wi. You confirming, you need to stop doing that. Non, sa se yon lòt bagay diferan li ye. Yeah. Li pa ka poze w kesyon konsa because that's kesyon pyèj. Kay kesyon pyèj yo ye vre wi. Non, sa se, m di w, èske Topson t ap koze avè w vre? E paske m tande. T ap koze avè m? Yeah. Wi, wi, m panse sa wi, wi. Kounye a, sa fè w pa janm reponn li la? E sa ka rive m nan yon relasyon avèk yon moun. Men si w pa t nan yon relasyon avèk yon moun, ou t ap pran chans ou avèk Topson? Ou pa fin renmen stil misye? Ou byen renmen lòt rapè a? Èske w konnen yo nan bif? E wi. M panse.